janm wè Ronald menm. Ronald, Ronald e pa sa bon Ronald. Ronald pa janm vle vire menm. Chak lè w rele misye, misye toujou okipe. Non, fò w fò w vle. Misye gon ti fanm menm misye ap jere papa. Depi lè misye fin gen ti fanm sa, misye just pa ret sou nou menm non papa. Yo mare pye l. Mare pye l monchè. Non men misye fake li ye monchè. Si w patnè nou menm, si w pa pase w gon fanm, sa vle di misye pa di m dat li nan fanm, sa vle di damou l gentan damou ti fanm sa konsa l pa ret sou nou menm. Ah, men misye fòkè. T ap pale de maryaj bagay konsa. Maryaj menn? Non men misye fou baz. Pral pa menm maryaj, pral pa menm maryaj. Ah, on pi fou ke misye nou. Ah mesye, sa vle di mwen menm nou mèt mare mwen menm, kite mwen m poko fin jènjan mwen menm papa. Mwen m pap marye frè m, m poko marye papa. Mwen mèt trip m ap trip zanmi m, trip m ap trip tonton. M poko marye frè m. Oh bon ou pral parenn maryaj monchè. Pral parenn maryaj. Yo mwen, bagay damou nou n ap regle mwen menm se kase m ap kase moun mwen menm. Ah. Mwen kase m ap kase, m poko ka mwen, m poko ka fè bagay serye papa. Se jènjan nou ye nou menm, m poko ka fè bagay serye, wè sa m di w la. M pral marye m pa, m pral parenn maryaj. Yo, an palan de sa menm, e ti fanm nan menm. Ki ta manzè menm? Hein? Ou tèlman gen fanm, ou pa ka sonje, ou tèlman gen fanm, ou pa ka sonje kiyès nan yo menn. Men menn, reflechi byen menn. Ti fanm. Oh, gade ti mesye m yo. Oh, ti koze papa, men papa. Yo, an bagay damou w ap regle menn. Yo, konnen, konn bagay yo menn. Ah, poze monchè. Konnen m te di w menn, m fèk gon mennaj menn, m fèk gon fanm la menn. Yo, m t ap pale w de manzè papa. Ah, nou konnen, tout moun konnen. Antoulèka mesye nou menm, m tande bagay yo pral marye, bagay sa. Pral marye, bagay marye, mwen se bagay, se sa, bon, misye di l, bon, e vre, men, manti m ap bay sou baz, ou pa di misye pral marye menn. Blòdè konn marye menn. Mwen sa m konnen monchè. M sa m di la menn, blòdè konn marye menn. Misye tonbe, misye tonbe. M jis di misye sa konsa l tonbe. Yo, sa bagay pou ou menn, sa bagay pou ou. Misye tonbe, li tonbe. Talè kisa, misye ou tonbe. Dizon ki se kenbe nou, pa gen banyo nan machin ou la menm. Ah, ki bagay banyo misye ap pale nan machin nan menn? Ah, mesye nou pa konn sa k ba, mesye. Se banyo a menn. Kote moun fè pipi menn, yo kote yo benyen menn, douch wi mesye. Epi nan machin mwen mande l menn. Yo, gade nèg menn, yo menn, yo. Yo, tonton nan menn. Non monchè, m sonje lè m pral Sendomeng menn, mouton gwo bagay kon mouton gwo gwo. Yo menn, yo. Sa menn, yo rele sa Brezil menn, carro. Ayiti yo rele l vwati menn. Yo, brother. Yo, Ayiti pa gen banyo anndan menm. Yo, tonton pa di w lè w t ap vin Brezil la papa, e bagay banyo sa menn, bagay e nan bis yo jwenn bagay sa menn, e nan kay yo jwenn li. Pa se sa yo menn. Banyo. Men mesye eskize mesye m p ap ka bay. Bon, mwen gen la. Moun pa ka. Yo, yo jave nèg andeyò sa menn. Yo, kot misye soti menn? Banyo menn. Banyo. Pa gen pwoblèm mesye, pa gen pwoblèm. Ah, sa vle di nou prale kite m mesye. Eh? Yo! Mesye sa. Banyo! Banyo! Ok.